Bonjou oubyen bonswa tout moun alawonnbadè, sa depan de kote ou ye nan moman sa w ap gade nou. Nou kontan retwouve w ankò jodi a sou Bon Koze Lakay nan ribrik teknolojik la. Jan anpil zanmi te ekri m mande m sa, kote ke yo te esplike m pafwa yo gen difikilte pou yo kapab gade yon match foutbòl, sa depan de ki zòn yo ye, yo oblije ale kay yon zanmi, kay yon vwazen, oubyen kanpe nan lari pou ap gade yon match foutbòl. Ebyen, jounen jodi a, nou pral montre w kòman ou kapab gade yon match foutbòl san pwoblèm, gratis, ti cheri, sou telefòn ou, sou tablèt ou, sou konpitè ou, oubyen sou Smart TV. San ou pa bezwen kebo. Sèl sa ou bezwen sèlman gen entènèt sèlman ou kapab itilize. Ebyen zanmi, ret branche, n ap retounen nan yon ti moman pou nou montre w kòman ou kapab fè sa. Ey, zanmi, se Bon Koze Lakay nan ribrik teknolojik li a. Nan ribrik sa, nou pral edike w, nou pral ba w tout dènyè enfòmasyon teknolojik ou kapab bezwen. Moun ki prezante ribrik sa se Antiochus Jean François Robert. Bon Koze Lakay sou YouTube, ou kapab subscribe. An menm tan tou, ou kapab sonnen ti klòch la. Nou sou Facebook tou, ou kapab bay nou yon like, ou kapab follow nou, ou kapab share videyo nou yo, oubyen pataje yo. Konsa w ap rete konekte avèk nou pou resevwa plis videyo toujou. Mèsi. Ret branche. Yes. Nou de retou, kounyela nou pral jump sou telefòn nou pou nou kapab montre w kòman ou kapab gade match foutbòl ou san pwoblèm gratis ti cheri sou telefòn ou. Ann gade ansanm avè m. Jan m te di nou an, kounyela mwen jump sou telefòn mwen. Mwen pral montre nou premyè fason ou kapab jwenn nenpòt match foutbòl. Ou prale sou Google. W ap tape www.skorlive, skorlive.com. Epi w ap chèche kote ki genyen foutbòl. Si ou bezwen bezbòl tou, ou kapab klike sou bezbòl. Si ou bezwen baskètbòl, ou kapab klike sou baskètbòl. Si ou bezwen American football oubyen foutbòl ameriken, ou kapab klike sou li. Etan done ke se foutbòl ki enterese nou, nou ap klike sou foutbòl. Ok. Kounyela, ou prale vè lagoch nan telefòn nan, w ap wè 3 ti pwen oubyen 3 ti bar. W ap klike sou yo. Lè ou klike sou yo, w ap chèche soccer. Ok, w ap klike sou soccer. Yes. Ou klike sou soccer. Epi kounyela, ou pral klike tout kote ou wè live yo an fonksyon de non de match oubyen ekip ou vle, de ekip ou vle gade yo. Pa egzanp, premye match sa, ban m eseye klike sou li. Yes. Nou wè, la ou peze, ou close match la. Ok. Kounyela, mwen pral montre nou dezyèm fason ou kapab gade yon match foutbòl. Ou prale sou Play Store. W ap ekri live football TV streaming, streaming HD. W ap klike sou li. Ou wè app la la deja. Sa vle di ke mwen te deja genyen l enstale sou telefòn mwen. W ap jis klike sou li. W ap klike open. Epi la, ou kapab klike pou gade match ou vle a. Men fòk mwen di w sou app sa, se match ki ap jwe w ap wè. Sa vle di se match ki live w ap wè ki ap jwe yo. Tchaw! Nou panse zanmi nou yo, nou te satisfè. Kounye a nou kapab al gade ti match foutbòl nou san pwoblèm nenpòt kote nou ye depi nou gen entènèt sou telefòn nou. Se te zanmi w Antiochus Jean François Robert sou Bon Koze Lakay nan ribrik teknolojik la. Mèsi.